Finalman, aktris la afiche l avèk mari l an gran jan. Aktris la fè konnen ke sa se ti mari pa l. Apre ke li te fin fè pòs sa sou Instagram, byen ke aktris Christoo pa t bay anpil detay sou koze li menm avèk nouvo mari li, byen ke nou pa wè okenn maryaj, nou pa wè kote aktris la marye, nou pa wè seremoni an, nou pa konnen anyen kòman si maryaj la fèt prive ou pa, nou pa konnen. Men aktris la deklare mentenan li genyen mari, ok. So, li pa lib ankò, li pa selibatè ankò, li gen mari. Pou moun ki pa t konnen yo, aktris Christoo fè nou konnen li gen mari e li afiche ansanm avèk mari li. Nan mwa ki sot pase yo, kote aktris la t ap enjoy li ansanm avèk mari l nan lanmè, se bèl ti plezi, bèl ti foto videyo ki t ap fèt, bèl bagay, ok, bèl bagay ki t ap fèt, ebyen aktris la te pwofite poste kèk foto li menm avèk mennaj li. Nou konnen, byen ke aktris la li menm pa t bay detay, li pa t pale bagay sa yo, ebyen, zenyèz yo t al chache tout zen yo pote vini pou yo fè konprann ke aktris la pa gen mari vrèman, paske nèg sa ke li afiche a se yon nèg ki gen madanm li deja. Ebyen, ta sanble aktris la pran nan pa konprann. Nou souvan konnen medam sa yo, medam sinema sa yo toujou pran nan pa konprann, yo toujou pa konnen si nèg la gen madanm ou pa. Ebyen, nou pa konnen si se vre a si se pa vre. Nou konnen entènèt la se konsa. Ebyen, aktris la li menm te poste ansanm avèk mari l e anpil moun fè konprann ke li pa gen mari vrèman paske nèg ke l poste a, nèg sa gen madanm li deja. Pa bliye, aktris Christoo se yon aktris ki gen anpil moun ap swiv li. Se yon trè bèl aktris e ki vrèman popilè. Li popilè nan sans tankou se pa avèk move bagay. Tankou nou kapab wè gen anpil aktris ki popilè vrèman, men non yo site mal. Yo popilè se vre, men non yo site mal. Repitasyon yo pa bèl ditou, ditou, ditou. Sa w ap tande sou yo, se akoz de move aksyon ke yo ap fè ki rann yo popilè. Aktris Christoo se yon bèl aktris ki popilè avèk talan l e avèk bote li. Christoo se yon jèn demwazèl, menm lòske li pa t nan sinema, men ki t ap, anpil moun t ap renmen l, anpil moun t ap renmen gade Christoo. Menm si w se fi, menm si w se gason, w ap renmen wè Christoo. Li vrèman gen estil. Mwen menm li nan sans mwen, m vrèman renmen l. Souvan, e jan ke li toujou abiye, abiman li yo toujou ale ansanm avèk li, e lè li penyen cheve l tou, koup li yo toujou fè li byen, ki gen estil. Alò, menm lòske Christoo pa t nan sinema, Christoo t ap toujou gen moun renmen l, li t ap toujou gen moun k ap gade li. Ou konprann? Men kounye a, li vin antre nan sinema, li vin gen plis popilarite. Kote ke yo ta pral rekonèt Christoo plis, se aprè feyton Li Domine m nan. E Christoo te jwe yon gwo wòl nan feyton sa, kote ke li te jwe wòl madivin avèk Patricia. Ebyen, aprè feyton sa te fini, e Christoo li menm t ale nan entèvyou, yo te poze l kesyon, yo te mande li èske li renmen fi oubyen èske li madivin oubyen èske li fè eksperyans deja avèk fanm. Li fè konnen ke li pa di wi, li pa di non, li di nan lavi, ou pa janm di jamè. Sa ka rive yon jou, se avèk yon fi ke li viv. Men pou moman, li pa nan relasyon de fanm. Men li pa di sa pa ka rive. Sa ka rive yon lè. Ok, sa vle di aktris la pa janm di nou ke li pa madivin, sa ka rive la. Christoo se avèk yon fanm l ap fonksyone. E nou kapab wè stil Christoo, kèlkeswa sa nou ta vin tande, oubyen Christoo lesbyèn, oubyen Christoo ap fonksyone avèk yon fi, sa pa ka etone nou paske nòmalman aktris la te deklare sa deja, li te di li pa janm di l p ap fonksyone avèk fi. Men pou moman, li poko fè eksperyans lan. Men li ta anvi fè eksperyans lan. E si sa ta rive, li p ap deranje li. Ou konprann? Apre aktris sa li menm te fin poste ansanm avèk mari l e anpil kòmantè, bon kòmantè, move kòmantè, nou konnen n ap jwenn sa kanmenm. Ebyen, aktris la li menm, nou konnen Christoo pa yon moun ki vrèman renmen reponn moun tankou lè yo fè yon move kòmantè oubyen lè yo fè yon pòs sou li oubyen videyo, li pa vrèman yon moun tankou k ap moute vin ba w repons. Men anpil moun fè konprann ke Christoo, yo vrèman etone paske yo wè aktris la poste avèk yon gason paske nan tèt pa yo se avèk yon fi ke yo panse aktris la. Èske mesye sa vrèman se mennaj Christoo oubyen mari Christoo? Èske Christoo ap rete avè l? Èske lòt ane oubyen avan ane a fini, aktris la p ap afiche avèk yon lòt moun? Èske l p ap poste yon lòt nèg? E nou konnen deja kòman sa ye. E anpil moun plenyen sou bagay sa. Yo fè konnen prèske chak ane oubyen nenpòt 2 a 3 fwa nan ane a, aktris la li menm poste avèk yon moun diferan. Moun yo fè konprann ke yo fatige avèk Christoo nan mache poste, poste, poste. Tanzantan, chak lè l fin poste, l efase. Depi relasyon an kraze, li efase pòs yo, li efase foto yo, epi 2, 3 mwa aprè, l afiche avèk yon lòt nèg oubyen yon lòt fanm. Moun yo di yo kòmanse fatige ak aktris la. E anpil moun fè konprann ke se sa sèlman medam sinema sa yo fè e yo te tou pase pran kèk lòt moun ankò fè konprann ke se mache pran mari moun an palan de entèl entèl e entèl entèl. Se sa ke moun yo fè konprann se kraze maryaj, antre nan relasyon moun, kraze fwaye, se sa sèlman yo fè. E pa bliye ke jèn ti gason yo p ap travay, e majorite jèn ti gason kounye a se fanm k ap okipe yo, e anpil medam yo kounye a ki pa gen nan men yo, ki pa ka okipe gason yo, oblije al pran mesye marye moun yon fason ki pou ka ede yo. Kounye a la, nou kapab wè yon jèn fi byen bèl ap mete tout kalite cheve nan tèt li, pa ka menm fè yon semèn avèk yon cheve nan tèt li, se sesi, sela. Epi se postè sou postè. Nou panse nan yon peyi tankou Ayiti, Sendomeng, moun sa yo p ap leve ni lou ni lejè, p ap fè anyen. Toutan moun yo se nan sesi se lòt bò a pou le machin. Kiyès nou te panse ki t ap okipe yo aprè yon mesye marye moun? Aprè yon mesye marye moun ki pou t ap byen jere medam sa yo, kiyès nou te panse ankò? Ebyen ke Christoo li menm pa fè youn, pa fè pati youn nan medam sa yo. Se yon aktris nou kapab wè ki vrèman renmen sinema. Malgre li te fè, li te soti yon feyton, men yo te kraze l nan men l. Yo te kraze li nan men l, men li pa t bay vag, li kontinye ap travay toujou. E kounya la, li gen yon bèl feyton sou chanèl li a. Ou menm ki poko gade l, mwen envite w ale gade l sou chanèl aktris Christoo a.